Bonjou tout moun, se yon plezi jodi a pou nou rantre lakay ou pou nouvo nimewo Espas Paw Show sa. Tankou w konnen, se yon emisyon ki sitou konsakre ak mizisyen epi dirijan bann a pye yo. Jodi a nou gen yon envite ansanm avèk nou. N ap di l bonjou e byenvini nan Espas Paw Show. E m ap di bonjou tou e m swete n byenvini nan emisyon an. Non pa m se Jérôme Cadeau. M ap jwe nan Sofa. E kote Sofa se yon djaz ke m renmen anpil e ke li vin fè m renmen l pa rapò a fonksyonman l, a lanmou m jwenn ladan l, sitou nan men Maestro Jean Eddy, Valéry, avèk Jerry, tan dot mizisyen. Men anndan Sofa, mwen jwenn yon bèl lanmou. Mwen pa konn si se pa rapò avèk mwen menm ki pi piti, men lanmou sa m jwenn nan enkonparab. Donk, ou se mizisyen Sofa Band, men avan tou, m t ap renmen w di nou, paske m remake ke ou jèn, ki laj ou, fè yon ti pale nou de kiyès ki Ricardo. Bon, Ricardo se yon Jakmelyen. Li fèt nan ri di Komès. Li grandi Siloe. Epi an 2022, m al rete nan Rakèt. Sa vle di ke mwen fèt 22 mas 2009. Sa vle di ke mwen gen 15 an, mwen pral gen 16 an. E kote ke mwen te entegre nan Sofa, se avèk pepinyè. Mwen te pase etap pepinyè. Apre, bon, m pa konnen, yo jije kapasite m. Epi maestro a fè m jwe ansanm avè l tou. Nan jwe, nan jwe, mwen Ricardo nan Sofa. Ok, Ricardo, nou konnen ke nan moman an, w ap jwe kone nan Sofa. M ta renmen ou pataje avèk tout moun ki pral gen chans wè videyo a, kòman ou menm ou te fè rantre nan soufle kone, paske plen enstriman nan koze bann a pye, kijan fè menm se kone ke w te chwazi jwe? So, nan pepinyè lan, lè mwen ta prale, mwen se yon nèg m renmen jwe tanbou. Ok, kone se pa t janm yon enstriman ke mwen ta swete jwe nan bann a pye. E bann a pye mwen te reve jwe ladan l. Mwen t ale nan pepinyè lan, premye jou nèg yo t ap fè repetisyon, mwen te antre, mwen t al gade. Dezyèm jou, mwen al gade, epi Valéry di m, fè yon ti eseye pou non. Paske se jèn n ap pou jwe, eseye jwe pou w wè si w ka, si w renmen l pou w eseye jwe ansanm avè l. Epi mwen eseye, epi sa k te vin fè yo pral renmen m, mwen te djeze youn nan kone ki te pi difisil yo, ki se re. Mwen te djeze l, epi depi lò, Valéry di, a, ou wè li, si w pa eseye, ou p ap janm konn nivo w. E nan eseye, w ap konn nan kisa w ka jwe ak nan kisa w pa ka jwe. Donk, nou konnen ke ou jèn. Donk, lè jèn konsa ap entegre bann oubyen entegre nenpòt aktivite, yo konn gen kontrent ke yo jwenn pa rapò avèk paran yo. Donk, m ta renmen konnen kòman sa te ye, èske lè w pral jwe avèk Sofa, èske toudenkou moun lakay ou te dakò oubyen èske ta te rankontre difikilte tou sa? Bon, difikilte a, genyen l wi, men kòmsi li pa tèlman an gran kantite. Paske papa m, se te ansyen mizisyen Jouvenceau, je crois. Se te ansyen mizisyen Jouvenceau, se te batè. Lè mwen entegre gwoup lan, li menm li menm li etone. Li pa t janm panse si mwen t ap jwe nan Sofa. Paske mwen te toujou, si mwen t ap jwe kone nan Sofa, dizon. Paske mwen te toujou di l, mwen pa renmen jwe kone, paske se tanbou m renmen, e tanbou m renmen jwe, m pa renmen jwe kone. Men difikilte an, li sòti bò kote manman m. Se pa manman m non, m rele l manman, men paske m avè l depi aprè 12 janvye. M fèt 2009, aprè 12 janvye, m nan men l. So m konsidere l kòm manman. E youn nan bèlmè ke mwen renmen anpil paske pa tout bèlmè k ap kenbe w fè tout tan sa pou l peye lekòl pou ou, pou l sansib, pou l konsidere w menm jan ak pitit li. Pou respè a se jis mwen monchè. Se difikilte a e bò kote l li sòti. Ou konnen se fi l ye, kòmsi l ap toujou gen yon ti sansibilite, kòmsi pou l pa ta renmen wè viktim. Tout sa. Avèk sè m nan tou, ki kòmsi gen k ap ban m ti target tou piti, men mwen pa jwenn gwo gwo difikilte pou m te jwe nan son. Ok. Kounye a nou pral fè yon ti pale de Kone. Donk, ou konnen ke se jwe ou jwe. Donk, e lè w fèk ap jwe Kone, donk, ban m di wi, lè w fèk ap jwe Kone, paske ou jèn, eksperyans ou pa anpil nan jwe Kone. Men ki pi gwo pwoblèm menm ou rankontre nan lè w fèk ap kòmanse e tout pandan w ap jwe Kone nan Sofa Band? Bon, pi gwo pwoblèm mwen, mwen te panse jwe kanpe, jwe nan repetisyon, kanpe yon sèl kote a, se te menm bagay avèk lari a. Paske lè w ap jwe kanpe yon sèl kote, ou ka fè 10 an kanpe sèl kote a w ap jwe. Men parapò avèk lari an, moun ap frape w, tant d'autres. Sa vle di ke li vin yon ti jan difisil pou mizisyen yo, pou jwe ap pete, ou gen de pafwa nòt ou ka rate nòt ou tèlman fanatik ap met peze epi k ap deranje w. Premye eksperyans mwen se te premye novanm. Premye novanm ki sot pase an la. Premye fwa m ap jwe nan lari nan nivo pwofesyonèl ak Sofa, waw, se yon bagay kòmsi m pa t janm espere sa. E si m pa t jwenn sipò Valérie, m gen enpresyon m pa t ap ka jwe. Paske m ap nan tèt mwen, m ap di, gade Ricardo ki te konn ap gad bann a pye, ki te konn reve jwe nan bann a pye, sitou nan sofa, paske m renmen sofa anpil. Epi men kounya la, men Ricardo ap jwe nan sofa. Se te yon bèl plezi l te ye pou mwen menm, pou m wè mwen menm k ap jwe nan nivo pwofesyonèl avèk sofa. E sitou m ap jwe youn nan kone ki pi difisil anndan sofa, ki se yon kote ke m jwenn anpil lanmou, kòm m sot di l deja, anpil lanmou, anpil afeksyon nan sofa menm. Gras avèk mizisyen yo ki ankadre m, ki ban m anpil love nan sofa. Ok. E Ricardo, w ap jwe kone nan sofa, epi tou ou jèn ankò. M t ap renmen konnen kiyès nan mizisyen kone nan bann a pye, li pa oblije sofa, nan mizisyen globalman bann a pye ki ap jwe kone, ki moun ki enspire w menm, ki fè ke non sèlman ou te renmen tanbou, epi tou se pa tanbou w ap jwe nan moman, men se kone w ap jwe, kiyès ki kòmsi ki eksite w fè chwa sa? Bon, lè m te fèk demare, m te konn swiv Poupi. Poupi Rara. Ofiramezi, m toujou renmen Poupi wi. Men, parapò avèk jan m wè Jean Eddy, maestwo Jean Eddy, m pa di Jean Eddy a konsa, si m di Jean Eddy a konsa, li p ap santi l Jean Eddy paske fò m met maestwo a devan l. Paske m bay misye anpil respè nan zafè jwe kone, sitou fa. Mwen vin renmen jwe re gras a Poupi paske m te konn swiv li anpil. Men ofiramezi, m vin kòmsi jan maestwo Jean Eddy ap jwe fa, waw, li epate m. Sa vle di m ta renmen jwe fa nan nivo Jean Eddy e pou m te ka depase Jean Eddy. Men, enspirasyon m li sòti bò kot Poupi e modelizasyon m se maestwo Jean Eddy. Pou kalme jan l ap jwe, waw, tant d'autres. Donk, nan yon tan ki pi lwen, èske ou menm ou kòmsi reve vin maestwo yon bann, e poukwa pa, Ricardo se pa re sèlman ke l ap jwe pou l kapab jwe nenpòt kone ki genyen nan koze bann a pye? Nan koze bann a pye, mwen menm, si yo di Ricardo m ap ba w jwe la, m ap jwe l, w ap jwe fòl, m ap jwe l, w ap jwe si, gade kone an m ap jwe l. Sa ka rive m ka gon ti difikilte ladann tou piti, men lè w se mizisyen kone ou pa sipoze jwe konn nòt pa w la sèlman, ou sipoze ka jwe global lan, ou ka jwe tou lè 7 kone yo. E m ka jwe tou lè 7 kone yo, mwen ka jwe tanbou, men m pa konn jwe snare. Se kès, m pa konn jwe backdrum, fè senbal m pa ladan yo paske m pa tèlman fò ladan yo. Men, tankou di pou reve maestwo a, se youn nan pi bèl rèv mwen pou m maestwo sofa yon jou. Kote ke y ap rele Ricardo maestwo sofa e m anvi, ak pasyans, n ap rive. Ok. Donk, nou konnen ke Sofa deja fè kanaval 2025, e ki se Chòv la. Wi. Chòv la. Donk, èske ou te, anvan ke m rive nan kanaval 2025 la, gon kesyon m ta renmen poze w. Nou konnen ke nan moman sa a, ou se jèn, ou lekòl toujou. Kòman ou fè pou jere tan repetisyon, tan pou jere afè lekòl, pa rapò a jan bann nan repete, paske konnen dènyèman, tankou pou bann nan te sòti premye novanm, yo te fè anpil repetisyon de manyè konsekitiv. Kòman ou fè pou jere de bagay sa yo ansanm, lekòl la e koze bann apye a? Bon, bann apye a, nou toujou fasil repete espas 7 è edmi, 8 è, ke repetisyon an pase 10 è. E mwen menm, pou m jere zafè lekòl la, mwen toujou renmen lè m sot lekòl m etidye epi aprè 10 è la lè m antre lakay mwen, mwen toujou renmen repase tout bagay sa yo paske si w renmen bann nan, mwen jèn m lekòl toujou, fòk ou toujou met lekòl la devan paske y ap peye lekòl la, li pa ba w pwoblèm pou jwe nan bann nan, fòk ou jere lekòl la tou. M toujou etidye avan m al nan repetisyon, lè m sot nan repetisyonm m toujou gad kaye m. Sa pa gen difikilte pou mwen menm pou m jere ni bann apye a, ni lekòl la. Ou te pale nou talè a de eksperyans ou, premye novanm, se te premye sòti w avèk Sofa. Men m ta renmen tou ou fè yon ti pale nou de premye eksperyans ou nan kanaval avèk Sofa. Donk nou konnen ke Sofa, se vre ke yo poko sòti kòm Sofa Band ki defile nan pakou kanaval la, men yo sòti Sofa ki fè alyans ansanm avèk Young Boys nan koze Lasèt Kòt. M ta renmen w fè yon ti pataje avèk moun yo, kòman ou menm ou te viv eksperyans sa. Se te yon bèl moman. Nèg ap trip, nèg ap travay, nèg ap trip. Yo, se te yon bèl moman pou l te ye mwen, sitou nan peryòd estidyo an. Mwen te gen yon bèl amonizasyon nan bann nan. Se yon bèl moman, se yon bèl plezi l te ye pou mwen menm. Kote ke nèg ap bay blag, n ap repete, nou nan estidyo an, n ap monte kanaval. Se youn nan pi bèl eksperyans mwen depi lè mwen te kreye Sofa. Ok, nou pral tonbe nan sesyon estidyo a pou te monte kanaval la. Donk, nou la jodi a, nou prèske ap pale de premye eksperyans ou paske ou jèn. E nan monte kanaval, anpil fwa, anpil mizisyen konn rankontre difikilte. E parèt nan estidyo, premye parèt ou nan estidyo avèk yon bann, ki pa nenpòt bann, se Sofa Band, yon gwo renome. Èske ou patisipe nan sesyon estidyo a, kòman ou te viv sa? Premye fwa ou parèt, ou pral record, tout sa, kisa w di tèt ou? M t ap renmen sa, pati sa ou pataje l avèk moun yo. Bon, sa m te di tèt mwen, depi m rive nan estidyo a, mwen m se yon nèg m renmen priye, men m pa priye menm jan ak tout moun non. Sa ka rive nou ka di m jèn, nou ka di m sa, gen anpil moun ki pral pale, yo pral di sa l priye a. Men mwen, mwen priye. Men e pa yon obligasyon pou m di nou sa m priye. Paske nou se desandan Ginen, ou konn sa m ap pale a. Mwen menm se yon nèg m renmen priye. E lè m rive nan estidyo a, avan m deplase, m priye. Lè m rive, m priye. Epi, m di Carlo, bay tèt ou konfyans. Konfyans lan sòti deja nan staff mizisyen an. E ou menm fò w gen konfyans lan nan tèt ou deja. Epi, nou pwogrese. Si toutfwa apre, ann di apre emisyon an, e Ricardo ta kite Sofa, èske sa posib pou nou ta jwenn ou ap evolye nan yon lòt bann, piske ou deja kòmanse fè gwo eksperyans avèk Sofa, gen dwa gen lòt bann ki gen je sou ou e ki anvi ke ou fè pati de mizisyen yo. Kite Sofa, se sèl si Sofa pa egziste ankò. Sa, se sa m di pwovizwa. Paske se lòm, lòm chanje a tou moman. Men, bann ke mwen renmen lavil lan apre Sofa, se Bèl Plezi li rele. Apre sa, m pa wè lòt bann ki ka epate m. Se pa di m di lòt bann yo pa bon non, men kòmsi se Bèl Plezi, Sofa ke mwen renmen. Pou fason Bèl Plezi jwe, trè delika, Sofa jan l jwe, trè nòmal. Donk, si w ta gen yon konsèy ke w vle pataje avèk kèk jèn tankou w ta anvi entegre mouvman bann apye, oubyen kèk paran tou ki retisan nan kite jèn yo entegre mouvman bann apye a, se kisa l t ap ye? Jèn ki vle entegre mouvman bann apye a, se pasyans. Travay, pasyans. Si w la, y ap montre w jwe la, ou wè maestro sa li menm. Sa vle di mwen lè m t ap jwe nan pepinyè, kite m di sa, m t ap jwe nan pepinyè Sofa. Li pa t menm jan avèk pepiniyè Dolphy Jean Jean Désir fè nèg yo jwe nan lari bagay sa yo non. Li pa t menm jan non. Sa vle di m te nan pepiniyè se repete vini, repete vini, repete. Yo fè 6 mwa ap repete nan pepiniyè lan. Se yon sèl sòti ke nou te fè, e pa t menm sòti menm. Ale nan Alcibiade lan, se te anpe jèn parèy mwen, anpe kòlèg mwen. Yo t ap fè yon ti aktivite foutbòl, men final lan yo te envite nou, se sa nou te ale, nou te ale defoule nou. Se sèl grenn eksperyans sa ke m te fè an blòk nan pepiniyè an. Sa vle di gen de nèg ki te vin wè mwen, mwen menm tou m pa kache nou pou sa, m te vin rive wè sa se yon kòve. Kote ke pou n ap repete san nou pa fè ti lari, konnen lè n ap fèk vini, n ap anvi tizè lari. Pou n wè n ap repete, nou pa wè lari bagay sa yo. Yo wè se yon kòve, men aprè, lè epòk premye novanm pral rive, Sofa, gen mizisyen l ap repete. Nou kanpe tout blòk pepiniyè la, nou kanpe dèyè mizisyen la gade maestro a, maestro Jean Eddy, mèt fa nan vil la. Li te fè nou pran nou chak la. Tankou m jere, fè m pran lòt ri, kanpe dèyè ap lòt tou. Epi, premye novanm, li fè chwa de mwen, pa mwen sèlman non. Se te nou kat. Piti, piti konn jwe tamtam lan, avèk yon lòt piti konn jwe mi, avèk yon lòt ki konn jwe do. Avèk plis mwen menm fè nou kat. Li te fè nou kanpe. Men piti te konn jwe tamtam nan li menm, li te gentan, kòman m te ka di sa, li te gentan nan 11. Li te gentan fè 11 a sofa. Men nou menm nou te ret dèyè, nou t ap aprann. Epi premye novanm, Maestro Valery anbwate m, tankou m te ka jwenn li nan repetisyon yo, m toujou anba ponyèt li, l ap ban m konfyans, n ap jwe. Epi premye novanm li fè menm bagay la, li ban m jwe. Epi nou jwe. Men lòt yo yo menm ki t ap repete ansanm avè m yo tou, yo wè yo pa jwe, so e kòmsi pou yo menm li vin yon kòve. Men, m pa di si yo te rete, yo t ap jwe nan sofa, ni m pa di si yo te rete, yo pa t ap jwe. Men nan yon kote, fò moun gen pasyans. Se pasyans. Paske mwen m te nan pepiniyè sofa, men e Dolphin t ap fè pepiniyè, m te kouri ale. Nèg yo te twouve m te fè yon move bagay. Tout moun te di m te fè yon move bagay, men m te vin retounen. E nan retounen m, apre sa, m vin jwe premye novanm. Wi, Young Boys, Studio, plis nou al jwe kanaval menm semèn nan la. Donk, nou sanse rive nan fen emisyon an pou jodi a. Donk, m pa konnen si w gen yon dènye mo pou ou vle plase anvan ke nou fini. Dènye mo a, kisa l ye? Mesye, lè nou pral nan kanaval, pa ale al fè vyolans. Si nou pran yon kou, nou pa t konn nan peryòd kanaval, pa pwofite de kanaval la pou n al blese konfrè parèy nou. M ka konprann nou, nou pran kou, nou sesi, nou sela, men ann plis jere sa antre jakmelyen, paske e menm san ke nou ye. Ann pa pwofite kanaval la kòm yon moman de gè. Paske kanaval la se yon moman plezi, kote ou jwenn tout jèn moun tout laj ladan. Sa ka rive laj ki pi wo yo pa anpil, laj ki pi ba yo pa anpil, men ou jwenn tout laj. Pa al blese moun. Men 100 fwa nou deyò, pa goumen nan kanaval la mesye. Epi, m ap pwofite di nou tou, meyè nèg ki konn jwe fa nan vil la, Maestro Jean Eddy, pa lòt. Donk, jodi a, nou te genyen Ricardo ansanm avèk nou. Ricardo se yon jèn mizisyen k ap jwe kole nan sofa. Donk, se la nou rive avèk, nou rive nan fen emisyon an pou jodi a. N ap pran randevou avèk zanmi yo pou yon lòt emisyon.